Mesdames et messieurs, bonsoir. E mwen salye chak grenn moun. E se yon imans plezi pou m pataje opinyon m sou sa k ap travèse peyi an. M panse ke chak moun antanke Ayisyen, nou gen pou devwa e pou nou bay opinyon nou e fè yon kanpay de sansiblizasyon e pou nou konvenk pèp la, paske mwen menm pèsonèlman, mwen gen enpresyon ke anpil moun k ap viv nan peyi an, yo pa konnen ke y ap soufri. Yo pa konprann ke y ap soufri. Yo pa wè sa k ap pase, sa k ap pase nan peyi an la. Yo pa reyalize nan ki nivo peyi an kraze. E peyi an kraze e l ap kontinye kraze. E se sa k fè, e nou menm antanke Ayisyen, nou gen pou devwa pou nou defann peyi nou. Defann peyi nou, lavi ou lanmò, kòm Ibrahim, lavi ou lanmò, nou sipoze defann peyi nou. Premyèman, nou gen yon seri de sansi k ap souse san peyi an, k ap souse peyi an, ou konprann, yon seri de boujwa salòp, yon seri de politisyen kowonpi, ou konprann, k ap vòlè lajan peyi an. Olye ke pou yo mete lajan peyi an o sèvis pèp lan, men yo mete lajan peyi an o sèvis fanmi yo, pitit yo, madanm yo e yo menm. Se sa k fè, m panse ke kèlkeswa w te atis, kèlkeswa w te kenpòt moun ke w ye a, ou gen pou devwa, ok, pou defann peyi an, ou gen pou devwa pou fè pran mikwo, ou konprann, pastè legliz, e predikatè, kèlkeswa tout tip de moun ke w ye. Nou sipoze fè yon feso pou nou fè yon kanpay de sansiblizasyon, pou nou konvenk, pou nou sansiblize pèp lan, pou nou fè yo konnen si yo pa kanpe, si yo pa kanpe pou yo defann peyi an, peyi an ap depafini e tout moun ap fini pa mouri. Paske chak jou gen 10 000 moun ki mouri. Chak jou, gen 2000 moun, 3000 moun, 4000 moun mouri. Se konsa moun ap detwi. Menm lè gen timoun k ap fèt. Men anpil timoun k ap fèt, se timoun k ap fèt nan malnitrisyon. Yo pa byen nouri, yo pa manje, paske Ayiti la, e sitou nan zòn ki plis rekile yo, gen timoun ki grangou, gen timoun ki leve lematen, yo pa jwenn anyen pou yo manje paske paran yo pa gen posiblite pou yo ba yo yon bagay e pou yo manje, pou yo ba yo yon premyè nesesite, sa yo rele peti dejene a. Ok, se sa k fè nou menm pèsonèlman, nou pa gen dwa rete ap gade pou nou kite yon ti gwoup vwayou ap detwi yon peyi nan eta sa. E m vle nou konprann ke sispann fokis batay la sou kesyon bandi, bandi, ti bandi a sapat yo sèlman, pandansetan nou kite bandi a kòl yo, bandi a soulye yo, bandi a kravat yo. Nou koupe yon nèg tankou Martelly, yon nèg tankou Lamothe, yon nèg tankou Aped, yon nèg tankou Boulos, yon nèg tankou tout nèg ki nan elit ekonomik lan, ki itilize pouvwa yo, ki itilize lajan yo pou yo kraze peyi an, pou yo souse san pèp la. An nou fè yon ti kite bandi yo toujou, epi pou n al manyen nèg sa yo, paske pa bliye, touye Izo ap gon lòt ti Izo k parèt, ok? Touye Lanmò 100 jou ap gon lòt ti Lanmò 100 jou k parèt. Kèlkeswa bandi la ke w al eseye elimine, ap gen yon lòt ki parèt pi rèd. Ebyen, premye bagay ke w gen pou fè, se elimine moun ki bay Izo zam nan. Elimine moun ki bay nèg sa yo zam nan pou yo detwi peyi an. Se sa ke nou gen pou fè, ok? Paske tout tan n ap detwi moun ki resevwa zam nan, epi nou kite moun ki bay zam nan, se yon kòve ke nou fè. Poukisa kòve sa? Poukisa kòve sa? Se menm jan avèk yon moun ki gon maleng. Ki gon maleng. Lè maleng nan geri sou po, men l pa geri anndan, a kenpòt kèl moman l ka repete ankò. Li ka pete ankò paske l ap fè abse anndan, paske li pa geri vrèman. Li pa geri anndan. Ok? Ebyen, se sa k fè, pou nou detwi plè sa k ap demoralize peyi an, pou nou detwi plè sa k ap detwi peyi an, premyèman, nou gen pou devwa pou nou elimine flewo sa, bandi a kòl yo, bandi avèk kravat yo, bandi avèk soulye yo, nèg k ap mete kòl nan kou yo chak maten pou yo antre nan biwo Leta yo. Se nèg sa yo, se yo menm ki pi gwo pwoblèm peyi an. Ebyen, si nou bezwen pwoblèm peyi an rezoud, premye sa nou gen pou nou fè, se pou nou detwi nèg sa yo. M bezwen gon 10 000 moun, 20 000 moun, 50 000 moun pran lari pou nou antre lakay nèg sa yo, pou nou al pran yo. M pa di nou touye yo, men pran yo. Remèt yo bay lapolis, epi pran pou yon nèg nou fè konfyans, mete chita sou pouvwa. Si nou pa fè sa, m ban nou garanti peyi ap kraze nan men. M ban nou garanti y ap detwi nou grenn pa grenn paske nou pran nan konplo. Nou pran nan konplo jeneral. Si nou bezwen peyi sa devlope, paske pa gen peyi ki devlope san kouran, pa gen peyi ki devlope san ke li pa gen wout, pa gen peyi ki devlope san ke pwodui premyè nesesite yo pa rezoud, pwoblèm manje a pa rezoud. Paske yon peyi kote tout moun grangou ladan l, fò n konnen pa gen moun k ap serye, paske tout moun ap chache mwayen pou yo met tèt yo deyò. Ben, nou genyen fò nou batay pou n libere peyi an. Batay pou n libere peyi an. Ok?